So di, vin chita la. Alan, pase bò KitKat la. Sa e telefòn ou, cheri? So, sa se yon ti bagay, yon ti prezantasyon ke m te vle fè a ou menm. Se sa ou menm? Oh, that's sweet. Ok, se jis yon remèsiman. Really? Pou tout, yes, pou tout sa ke ou fè. Sa fè dezyèm studio ke ou ouvè pou mwen. Seriously? Pou tout, yes, I'm serious, pou tout travay ke ou. Pou tout travay ke ou fè, pou tout nwit ou pase ke ou pa dòmi. But you know you don't have to do that. Ou konnen tout sa m, it's my job. M konnen sa, but kanmenm m vle montre w tou ke mwen apresye sa, jan ke sa fè m plezi ke ou la, ke ou prezan, ke ou ede m nan tout sa ke m ap fè. You guys are too cute. So, Wow. With my greatest appreciation, I hereby honor D-Perfect for your unwavering support, hard work that helped Blondedy Ferdinand Studio to be a success. I honor you with love, gratitude, and appreciation, my love. Thank you.